Paske presyon an twò fòt sou mwen. Fòk nou retire Jude nan eleksyon an. Epi pou nèg yo pibliye rezilta eleksyon yo vle a. M te au cœur des événements nan moman sa a, Jean Mona. Dayè, m te kowòdonatè nasyonal Platfòm Inite. M se yon moun ki te travay trè trè pwòch prezidan Préval, kandida yo an jeneral. E mwen te, m viv sitiyasyon sa a. M viv li, men pa de gaieté de cœur. M viv li avèk anpil wont. M viv li avèk vrèman anpil dezonè, anpil endinyite menm. Eleksyon fèt. Jude anonse pa konsèy elektoral la ke l genyen avèk 53 pousan dè vòt. CNN gentan anonse rezilta eleksyon an, 53 pousan. E CNN fin anonse li, bò zòn 3 zè edmi, 4 è. Epi a 5 è, gon delegasyon ki debake. Ou konnen, kou rezilta bay, pratikman tout chèf pati, tout gwo potanta pati, yo tout reyini ansanm pou yo kòmanse deja ap eksplore kijan pasasyon pral fèt e ot, eksetera. Se lòt refleksyon k ap fèt. Kounye a w ap fè bilan pou di kisa deja nou genyen kòm eli depite, kòm eli senatè, kòm eli nan kolektivite pou konstwi majorite w. Lè sa pou w kòmanse ap reflechi sou tip dalyans estratejik ou taktik ke w pral fè e ot, eksetera. Epi Edmond Mulet debake ansanm avèk yon anbasadè alepòk e plizyè lòt moun nan l'OEA, moun l'ONU e ot eksetera k ap okipe de kesyon eleksyon avèk li. Nan palè oubyen nan Inite? Non, non, yo debake kay prezidan, kay prezidan Tomasen oubyen anwo a. Laboul. Laboul. Lè yo rive, prezidan kontan, l akeyi yo, mete yo chita, eksetera. Prezidan panse petèt ke nèg yo pòtè de yon nouvèl, yon lòt nouvèl k ap vin ba l konpliman tou, k ap vin fè konpliman pou kandida l la. Epi, Edmond Mulet pran lapawòl. A, prezidan, m vini pou m di ou ke les Nations Unies, la communauté internationale p ap aksepte rezilta eleksyon sa a. Se eleksyon trike ki fèt, se bouraj urn, se manipilasyon chif yo ki fèt, e ke li pa akseptab, e nou vini pou n di ou ke rezilta sa a, nou p ap aksepte l. Prezidan di, m pa konprann. M pa fè eleksyon mwen menm. M mete mwayen, m kreye kondisyon pou eleksyon fèt. Kesyon eleksyon, se bay pati politik, konsèy elektoral, si gen kontestasyon y ap fè. M pa konn si nan kwonoloji fè yo, ki bò sa sitiye, paske m sonje anbasad amerikèn te gen yon nòt ke yo te soti, èske se pa le menm soir de la proclamation des résultats? Wè, se le soir même de la proclamation. Le soir même, paske se aprè la visite d'Edmond Mulet. Wi, hein? Aprè la visite d'Edmond Mulet. Se aprè la visite d'Edmond Mulet. Exactement. Ok, ok. Epi le soir même, yo sòti kominike a. E lè yo di prezidan rezilta sa pa bon, e prezidan di, m pa konprann, m pa fè eleksyon mwen. Se konsèy elektoral ki fè eleksyon. E mwen m gen sèlman pou m pibliye rezilta eleksyon an nan Monitè. Yo di non, si yo pibliye rezilta sa a, yo p ap aksepte l, y ap konteste l, e toutswit nou pral pran dispozisyon pou ke vrè rezilta a li bay. Edmond Mulet. Edmond Mulet. Prezidan di misye, bon, cela va de soi, fè sa w vle. Men nou pa t bezwen fè eleksyon, mesye. Jan w tande, wè prezidan Préval toujou pale ka la. Men mesye, nou pa t bezwen fè eleksyon. Nou te mèt. Tou bay sa nou vle. Di, men ki moun ke nou vle kòm prezidan. Epi nou di, men eli, men ni pibliye mwen, di e li menm ki prezidan. Epi, anpil echanj di e ot, eksetera. Mwen, m ap di w an tout senserite, Se premye fwa m viv. Tu étais là? Ah, j'étais présent. Ah, ok. Ah non, men m se yon temwen. Privilégié. Okilè. M ap viv sa. Kowòdonatè jeneral. Wi, inite. Epi, li deside, epi li di rezilta sa pa bon. Epi li pati. Dans la soirée. Anbasad amerikèn fè yon nòt sòti pou l di rezilta pa bon, ke yo pa rekonèt rezilta eleksyon sa. Prezidan rele Opon pou l mande Opon, li di m pa konprann. Gon rezilta ke w te voye ban mwen. Ou anonse m rezilta. On dirè ke yo, mwen etranje yo vin la, yo di ke rezilta sa pa bon. Ò, si rezilta sa pa bon, ki rezilta eleksyon an? Di m ni, voye rezilta eleksyon an ban mwen. E Opon di prezidan, prezidan, rezilta ke m voye ba ou a, se bon rezilta eleksyon an. Rezilta ke m transmèt konsèy la pou konsèy la ba ou a, se bon rezilta eleksyon. Paske mwen, m pa genyen pou m pibliye rezilta. Antanke direktè jeneral, m fèt pou m pran rezilta, pou m remèt li bay konsèy la, pou konsèy la li menm fè swit avèk li. E sètensi ke pawòl anpil e ot eksetera. O, o! Le landemen, m tande gen yon rezolisyon nan konsèy, nan asanble jeneral l'OEA, e ke yo pral, Etazini k prezante l, yo pral pran sanksyon kont Ayiti, yo pral mete Ayiti sou zanbargo. Dan lentèval, m tande viza prèske tout kad Inite koupe, pami lèkèl, je cite les noms, paske m te, se plis ke yon douzèn, anviwon yon douzèn. Men m ka site nèg m pi zanmi avèk yo a, Gérald Germain, Paul Denis, Jean Joseph Molière, Dimitri Vorbe, yon pil. Mwen menm mwen vekse, m sòti nan gon mwen. Paske m konnen de tout fason m pral ladan l tou. Mwen di zafè gade nou n koupe viza nou. Il suffit ke n pa koupe viza m pou Jakmèl, pou m ka kontinye al manje kann ti klous avèk lam boukannen. Lòbèy pete. Epi prezidan rele m pa la swit, prezidan di m, a Djo, prezidan rele m nan maten pou l di m a Djo fè yon ti monte kote m. M gon yon ti mayi moulen la, zaboka, yon ti ji sitwon, nou te ka pran ansanm. Depi prezidan rele m konsa bonè, 6 è di maten, m di a gon bagay k ap pase. Paske misye, chak tan l gon bagay dwòl, li bezwen di w, li rele w bonè, yon fason pou, li toujou envite w manje. Li p ap ba w kòb li non, men l ap envite w manje. Bon à savoir. Epi, m monte m al jwenn li. E prezidan di m, a, yèswa m pa ka dòmi. Madanm mwen gen pwoblèm, paske la yo anonse li ke yo fèmen kont an bank li yo bloke, e kay ke l gen, gen pwosesis ki an kou pou fè sezi sou kay yo. Pitit li yo ki nan inivèsite, m tande yo pral pran yo nan inivèsite an pou yo depòte yo. Donk se son de gangstè. Alò gen pwoblèm. Li di, Djo, definitivman la, m rele w pou n ka pran yon desizyon. M di prezidan, ki desizyon, prezidan? M gon kandida k eli. Ki desizyon nou pral pran la, prezidan? Li di, a, Djo, ou wè m rele w avan. Apre sa, m pral rele de zanmi. E se sa k fè lè yon nèg ap fè pati politik, fò w fè pati politik avèk alyans politik, avèk zanmi ke w genyen ki ka pataje pwoblèm ou, ki ka pataje difikilte w, traka w avè w. Mwen di m pa konprann prezidan. Prezidan di e ke definitivman fòk nou retire Jude nan eleksyon an. M p ap kapab mwen menm pou m aksepte ke 2 anbargo fèt sou mwen alafwa kòm premye minis e kòm prezidan. Paske te gen youn ki te pran lò Aristide, epi kounye a la pou yon lòt vin pran ankò sou mwen la a, m p ap kapab aksepte sa. Se 1. 2, mezi k ap pran la yo, mwen menm pèsonèlman, m pa ka sipòte yo. Paske presyon an twò fòt sou mwen. Fòk nou retire Jude nan eleksyon an. Epi pou nèg yo pibliye rezilta eleksyon yo vle a. Kèlke tan aprè, li di nou fò w fè yon nòt. Epi nòt sa a, nou desann nan ministè enteryè avèk Paul Antoine Bien-Aimé, Jean Joseph Molière, Kelly Sébastien, epi te gen Ti Pouchon, Michel Clérié, senatè Clérié, epi pou n al prepare nòt la pou n anonse ke pou n voye l bay Julie Brutus, pou Julie Brutus gentan fè nòt la sikile nan l'OEA, pou di ke Jude abandone, retrè l fèt, li deziste. E sèt ensi ke nou fin fè nòt la. E Jude nan tou sa? Non, Jude, nou pa melanje Jude nan bagay la menm. Li pa konn anyen? Jude pa konn anyen. E sa fè Jude pa la swit, isi a menm, Jude te li yon nòt epi l di nou vann li pou yon plat lantiy. Vwala. Nou vann li pou yon plat lantiy. Wi. E pa la swit, nou fè nòt la. Lè n ap chèche Michel Clérié pou siyen nòt la, Michel Clérié mawon. Mawon. Alò, nòt la pote siyati 4 moun sa yo. Nenpòt lè listwa kapab revele sa. Se 4 moun sa yo ki siyen nòt la. Epi nou voye li ale. E se nè ke lò lòt la fin ale, m ap eseye jwenn Jude pou m kapab bay Jude yon esplikasyon. Men chak tan m rele Jude, m pa konn sa pou m di l. Mwen etenn telefòn nan. Alò Jude ap tande m la, wa eskize mwen chak tan m rele Jude. Kòm se zanmi m Jude ye, chak tan m rele Jude, mwen etenn telefòn nan poutèt kisa paske m poko wè. Sa w pral di l? Sa m pral di Jude, paske li tris. E finalman m rele Jude, m di Jude, a sitiyasyon an konplike wi, li di sa k konplike a? Mwen di Joe sa k konplike a? Mwen di a, rele prezidan an pito non, prezidan an pale avè w. Men m konn prezidan an te di li menm li p ap reponn Jude tou. Paske l pa ka reponn Jude. Alò se yon sitiyasyon konplike e ki pa la swit nou oblije retire Jude pou nou bay mesye yo posibilite pou yo voye nan dezyèm tou Maniga e Madan Maniga e Martelly. E Martelly. E la swit nou konnen l. Men ce qui est pire dans tout ça, lorsque Edmond Mulet t ap ensiste auprès du président Préval pou l mande l fè retrè rezilta a, prezidan Préval kenbe tèt avèk li, il a eu à dire au président Préval, si w ap ensiste ke w ap kenbe tèt, gon avyon ki la, ki tou pre pou ou, pou nou anbake w, pou nou voye w ale. E m sonje ke prezidan Préval te reponn pou l di, misye, ou mèt pran m, ale avèk mwen. Nou gen tant, nou gen tout bagay, tout moun ap wè ke nou fè yon kidnaping sou mwen. Men lelandemen, prezidan pa t ka kenbe. Li krake e l te aksepte pou ke nou fè nòt sa a. Gen doken di se nou menm ki te pran mezi la inilateralman. Ou ka konprann ke yon tèl mezi, nou pa ta kapab pran l inilateralman. Men anfèt, kòm dirijan de pati, nou te asime l. Vwala. Men sitiyasyon an. Donk, plizoumwen, se yon istwa konsa, kankou lè yo fè minis yo pran pòz se yo menm ki di Ariel pou l mande entèvansyon etranjè. Donk sa vle di ke non, gon kote fò plezantri sa fini. Se nou ben nou ben fè diktati nou, di se yon diktati made in USA, pran Ariel mete l prezidan kareman. E Kolonèl sa li dikte paske nou pa t janm konnen te genyen arete ki te konn pran pou mande entèvansyon. Entèvansyon se wè w wè moun yo debake lakay. Non, alò, mwen, men m vle tounen sou, si tu permets, Jean sou istwa, si, wi, si tu permets. Donk, sa vle di ke yo met an tèt yo.